Bon, Jason, sa w bezwen fè tout pawòl anpil sa? Lajan m pou kale m. Ki, m te dwe w? Ou te dwe m, so lè w t ap fè bagay ou a, ou te mande m si w te dwe m? On ti bagay ou fè m, li bon pou ou, li bon pou mwen tou. M pa gen kòb la, m p ap genyen non, mèt ale, ma, ma, ma. Kòman pou m ale a, pou m ka, m di w kale m lajan m, kòman pou m ale a? Oh, an w ap bat mwen la? Anben, w ap gentan konnen. Gad on bagay. Se on moun m ap rele pou vin ede m la, moun nan pa gen. Lè w t ap fè bagay la, te gen moun ki te vin ede w? Mesye sa, w ap ban m, w ap rele lapolis? Enben, m ap, ou konn ki laj mwen? 16 an, wi. Ki bagay? Jesanda, w ap jwe avè m la, Jesanda. M ap jwe avè w? Sa m wè la pa bagay timoun 16 an. Ok? W ap konnen. Pa bagay timoun, ou pa bezwen. Nan 16 an w genyen? 911 m pral ba w. Poutèt 40 dola? Poutèt 40 dola. Konbyen, an, ou men nou pa t fè pri non, Jesanda. Mwen e 40 dola m pa. Kounye a e 40 dola yo fè yo? A m pa konnen, m pa konnen. An, kounye an la, ou sòti pou vin kase kou m la, kote ti bagay la, epi m pa menm fè 2 minit.